Kòripsyon an se yon bagay ki nan espri nou. Li pa etonan. Lè yo di yo endekse yo vre. E pa jodi a l ap fèt. E pa jodi a nèg ap vann pòs nan pouvwa. Tout moun konnen, se pa yon sekrè pou pèsòn. E se si, w al wè, sa k fè eskandal la. Li fè eskandal. E se si, yon sèl bagay ki ka tranche, menm lajistis p ap ka tranche. Yo gen pouvwa. E ki jistis w ap pale? Jistis sa a, menm jij ki nan tribinal, jij de lekip, ils sont des justiciables. Lè m di jistisyab, sa vle di kisa? Jij lan li menm, k ap jije moun nan ta devan lòt jij pou y ap tande l, se kòwonpi l ye tou. Yon peyi konsa, mèt la. Yo di, menm Labib di l wi, la justice élève une nation. E la k mennen nou la, paske pa gen jistis, gen enpinite. Nèg k ap dirije a, li pa renmen Ayiti, li vin ranmase. Li pa yon sekrè. Menm ankèt ou tande yo pral mennen, ULCC, pa gen anyen k ap fèt menm. Yo gen pouvwa. Yo pwisan. E se si, gade, gen sa k rele solidarité dans le mal. Menm nèg ki petèt wè yo pa lonmen non yo, yo solidarize yo avèk nèg sa yo, yo enpengle nan kòripsyon. E se si pa gen anyen k ap fèt. On sèl bagay ki ka tranche. Sèl le BK peut trancher. Le BK. Bwa Kale. San kwa, ou pral wè nou menm, ki fè etid, ki al nan inivèsite, ki onèt. Yo baskile nan la povrete absoli, nou pa ka manje. Menm kay nou t abite, yo fè n kouri kite l. Se nèg politik. Okontrè, nèg ki kenbe zam yo, ils sont des marionnettes. Les marionnelistes, ce sont ceux, les konze ki nou dirij, ki mete n nan sitiyasyon sa n ap viv la. Nou pwofesè, yo ba nou salè de mizè, e se nou k ap fòme tout moun kouch ki nan sosyete a. Nou pa ka manje, e se si, menm mwen m se nèg Tigwav, m ta renmen m an vakans, m al manje ti bannann, ti lam, m se nèg andeyò, yo pa ban m chans sa non. E di pou m moutre w, nèg sa yo pa gen konsyans, yo pa renmen Ayiti. Tout lwazi yo sèlman yo la vin ranmase sante yo, lwazi yo aletranje. Kote w pral konnen yon nèg ki pa gen enterè nan peyi a, enterè imedya l la pou l ap dirije nou. Okontrè se yo k mete nou ladan nan sa n ap viv la. Ou panse ke nan a nèg sa yo, bann nèg sa yo k ap dirije pou yo, sèlman e politik yo vin fè, politik pur, yo pa wè edikasyon, okontrè, ou pral wè, yo te pran Nesmy la, se yon anvwaye, ki ba nou sa n wè la, kraze sistèm nan, ki vin a yon nouvo segondè san n potko prè pou li. Se pa paske m pa t di yo ban non, jan m anbrase l la. Pou satisfè loksidan, oubyen enperyalis, peyi kò gwoup, antre gimè m rele kò gang, ki met Ayiti nan sa l ye a. Pa konsekan, nèg sa yo, se kòmsi dè rimot kontwòl. Nèg k ap dirije yo di yo pou sa pou fè, y ap kondwi a la direksyon voulu, o detriman de Ayiti, o pwofi de letranje. Paske se yon misyon, sa yo di sa e pou fatalite. Ekri yo ekri yo mete non ladan l pou yo fini Ayiti. Si w pral wè, politik Franklin Delano Roosevelt, nèg y ap dirije pou yo, yo te mete nan Mezon Blanch. Il faut soulever constamment les va-nu-pieds contre les à chaussures et mettre les à chaussures en état de discorde. Ou konprann? E di, e jan pas. Pou mete nou nan sitiyasyon n ap viv la a. E pa sekrè pou pèsòn. Nèg sa yo k ap dirije pèp ayisyen yo ye, e po yo k nwa. Dè aparèy pwograme. Kòm ou konnen se loksidan ki mete nou nan eta sa, si gon mesaj w ap voye bay loksidan oubyen bay entènasyonal la, ki mesaj l ap ye? Ebyen ki mesaj m bezwen ba l voye? M pa ka voye bay mesaj bay loksidan. Okontrè m ap di w kèlkeswa peyi, se pwofi l l ap chache, enterè l. Li jwenn yon ekip konze. E nou menm ki ta dwe gonfle venn nou antanke bon sitwayen pou n fè yon revolisyon a la manyè de afriken an. Traoré. Evidan. E sa l ye pou nou rele, se la Wisi n ap rele vin ede nou, paske moun sa yo pa renmen nou. So, e mete yo mete la, m pa konn se endepandans nou. M te di wi, Franklin Delano Roosevelt gon diskou l te fè l mete nan Mezon Blanch, e li ap dirije pou mete n nan sitiyasyon. Nou viv! Ou pral wè, ou pa wè sa n ap viv? Ou wè yo vle rezoud li? Non, yo p ap rezoud li. Se yo k mete n ladan l. Ou pa ka mande l'antidote au poisonneur, moun ki ba w pwazon an, pou l vin ba w mal, li ba w remèd pou l geri w ankò. E yo k mete n ladan, yo p ap rezoud li. Talè ou pale de Bwa Kale, avè tout sistèm sa ta sipoze pran Bwa Kale? Konze yo, trèt yo k ap dirije nou. Si te gon pèp, pou sa n ap viv la sèlman Ayisyen k ap asepte viv sa n ap viv la. Nou t ap goufle venn nou, nou fon revolisyon, menm ke mwatye nan nou mouri, fò n pa egoyis non, timoun k ap vini yo, nou bay chans yo pou yo viv. Paske gen moun ki kwè ke nan revolisyon, fò l viv revolisyon non, fò pa egoyis, ou asepte mouri. Kounye a ap gon peyi. Klas politik sa a, fò n ta fin avè l, paske yo k pwoblèm nan. Mwen, m ap wè m di w m endekse loksidan, paske yo jwenn de konze wi, de trèt ki ap dirije pou yo ki mete nan sitiyasyon sa n pa ka viv. Sa grav menn. Nèg yo ta dwe pran konsyans, gad Gérald Gilles. Yon nèg yo te kidnape ki ta dwe pran konsyans sa yo te fè l pou peyi ale o bon pò. E li wi, yo lonmen non l nan kòripsyon. Si se ta vre sa, yon absurdité doublée d'une exagération grave. Ou pa moun menm. Fò gen konsyans antanke moun. Yo te kidnape w nan sitiyasyon sa. Ou ta vin la w fè yon bagay. W ap vann pòs. Si se vre sa ta grav menn. Bwa kale twò piti pou yo wi menn. Ta twò piti. Sa grav menn. Antanke pwofesè, kòman w wè Ayiti nan 2 ou 3 zan ankò? Enben ki Ayiti? Menm prèske mwen pa gen espwa menn. Avèk nèg sa yo k ap dirije pa gen espwa. Pa gen espwa. Sinon, e yo k pou pa la a. Moun ki gen volonte k renmen peyi yo. Si se nèg sa yo e aprè yo se yo, monchè pa gen espwa pou Ayiti. E se si w wè, ou wè gen bagay k ap pase la, ou pa wè sa fè? Yo pa vle n konnen, yo kòmsi yo pran pèp la pou enbesil. Y ap mete yo dan lobskirantism. E kòmsi nou menm nou pa konprann anyen nan anyen. E yo konprann, kòm se Leta ki gen monopòl lejitim de la vyolans, e li ka di w lè l pran bagay la, l nwasi l ba ou, ou oblije asepte l. Ou la? M p ap di Leta non, gouvènman, paske konsèp Leta, li vle di li pèmanan, se yon bagay, yon otorite moral. M pa rele nèg sa yo, se son dè dirijan, dè dilapidatè, dè kòriptè, kowonpi ki met Ayiti la. Sa vle di lajan yo vin ranmase, yo wè tèt yo. Sinon, yo panse pandan yo la, menm ke yo p ap gentan pou aletranje, si sa ap chavire, tout ap chavire. Yo pa gen konsyans pa moun menm. Pou moun mèt la, fò gen konsyans. Mwen m pa rele moun sa yo moun. Sa se si menm.